Fan mwen yo, jodi a mwen pote yon kòt pou nou. Yon bet kòt de 11 ekip. Se yon bet kòt ki pa tèlman riske. E mwen kwè ke nan 11 ekip sa yo, Chelsea, Lorient, Paris Saint-Germain, Young Boys, Manchester United, Ajax, epi AZ Alkmaar, epi Rosenborg avèk Liverpool, Lyonnaise, Inter epi pa gen ankò. Dakò. Se avèk match sa yo ke nou pral fè pwonostik nou pou demen si Dye ve. Nou pral antre nan Chelsea a san mize. Nou pral gade kòman sa ye. Nou wè ke Arsenal ki an dezyèm pozisyon, li pral jwe avèk Chelsea ki an twazyèm pozisyon, padon, an setyèm pozisyon. E nou wè ke Chelsea gen 21 pwen epi Arsenal gen 31 pwen. Bon, nan konpozisyon yo, nou wè ke Chelsea kanpe 3 4 2 1, nou wè ke Arsenal kanpe 4 3 3. Se yon match ki pral gen anpil boul ti mesye. Match sa, nou pap tèlman riske ladan. Ti mesye, n ap jwe yon gòl Arsenal. N ap prale touswit nan Lorient vs PSG. Lè nou rive nan Lorient PSG, nou wè ke Paris Saint-Germain, li an premye pozisyon, nou wè ke li gen 35 pwen. Epi, nan 5 dènye match li yo, li fè 4 viktwa avèk yon match nul. Nou wè ke nou kapab jwe viktwa Paris avèk 1.5. N ap prale, n ale nan Servette vs Young Boys. Bon, sa se yon bèl match, trè bèl match. E nou konnen Young Boys ki an premye pozisyon nan klasman an. E nou wè ke Servette ki an dezyèm pozisyon, nou wè ke match sa se yon match gason pa kanpe. Men Young Boys deja gen twòp pwen davans sou Servette. E Servette, match sa ap vrèman enpòtan pou Servette paske galen dèyè l pye pou pye. Servette pral fè tout le mye ki posib pou l arive ranpòte match sa. E nou konnen Young Boys ki vrèman an bon eta pou sezon sa, sa k fè nou jwe doub chans Young Boys. N ap desann nan Aston Villa vs United. Aston Villa vs United, nou konnen kòman sa ye deja. Nou konnen United ki an senkyèm pozisyon epi Aston Villa an 17èm pozisyon. E se yon trè bèl match. Nan match sa nou p ap mize twòp. N ap jwe an 1.5. Ajax PSV, se yon trè bèl match. Ajax PSV. Nou wè Ajax ki an premye pozisyon nan poul la e PSV ki an dezyèm pozisyon. Nou wè ke nan 5 dènye match Ajax yo, li te arive bat 3, li te fè yon match nul avèk yon defèt. E pou PSV, nou wè ke PSV te fè 3 viktwa avèk 2 defèt. Nan match sa, nou p ap mize anpil, n ap pran 1.5. N ap prale nan Alkmaar. Match sa, se yon bèl ekip. Alkmaar se yon bèl ekip. Nou wè, se yon bèl match ki pral gen demen si Dye ve nan klasman an. Nou wè ke Alkmaar ki twouve l an twazyèm pozisyon avèk 26 pwen, li pral jwe avèk yon ekip ki genyen, ki nan nevyèm pozisyon avèk 14 pwen. E nou wè ke nan 9 ekip advèsè sou Alkmaar, li fè yon sèl viktwa avèk 2 defèt epi 2 match nul. Se sa k fè nan match sa nou jwe 1.5. N ap pati pou Rosenborg. N ap di nan match Rosenborg la, nou wè ke Rosenborg gen 100% chans pou l bat match sa. Sa k fè nou wè ke nan match sa nou ba viktwa Rosenborg. Li pral jwe avèk yon ekip ki sitiye an 16èm pozisyon e Rosenborg gen 53 pwen e lòt ekip la gen 17 pwen. E nou wè ke Rosenborg gen plis chans pou l kapab bat match sa ki fè ke nou chwazi viktwa Rosenborg. N ap prale nan Tottenham Liverpool. Tottenham Liverpool, sa se yon match ki pral gen anpil boul. E match sa ka fini 0-0, men nou pap tèlman negosye ti 1.5 nou paske nou konnen 1.5 la ka pase. Sa k fè nou pap menm fè kenn analiz sou match sa, n ap chwazi 1.5. Olympique Lyonnais. Se yon trè bèl match avèk Marseille. Nou konnen Marseille ki sitiye l an senkyèm pozisyon epi Lyon ki sitiye l an uityèm pozisyon. Nou wè nan 5 dènye match Marseille yo, li te fè yon viktwa avèk yon nil, 3 defèt. E nan 5 dènye match Lyon yo, li fè 2 viktwa, yon match nil avèk 2 defèt. E nan match sa, nou jwe yon gòl pou Lyon. Dakò. Nan Inter vs Juventus, se yon trè bèl match. Match sa, nou wè Juventus ki nan 5 dènye match li yo, li jwe, li ranpòte 4 viktwa avèk yon defèt. Nan 5 dènye match Inter yo, li jwe, li ranpòte 4 viktwa avèk yon defèt. Sa ki fè ke nan match sa, nou chwazi bay Inter kouwòn nan paske nou wè ke Inter plis an posesyon pou l arive ranpòte viktwa sa. N ap di viktwa Inter avèk 1.5. E se te pwonostik sa nou te pote pou ou. Nou pral montre w kijan sa ye nan fich la. Nou moute sou kont paryaj nou. Ou menm ki fenk parèt sou chanèl la, n ap mande w pou abòne a chanèl la e pataje videyo. M ap tann kòmantè nou nan anba fich la pou m kapab wè kòman n ap dewoule ti mesye. Ok. Sa se fich la sa. Nou wè rezilta du match e nonb de but. Nou ba Paris Saint-Germain viktwa Paris avèk 1.5. Nan Chelsea. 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 Nou di 0.5 pou Arsenal. Aston Villa. Nou di pou match sa gen 2 gòl, Manchester United vs Aston Villa. Tottenham, nou di vs Liverpool, nou di pou match sa ankò gen 2 gòl. Nou ba 1 gòl Lyon. Epi nou di viktwa Inter avèk 1.5. Epi nou di doub chans Young Boys. Se konsa sa ye. Nou wè toujou Ajax PSV, nou di yon gòl Ajax. Nou di 1.5 nan Royal Antwerp. Epi nou di yon gòl nan Alkmaar. Se sa nou te pote pou ou. Nou pral pataje Bitcode la ansanm avè w. Bitcode la ki se 89 62 65. E anpil love pou ou menm k ap swiv Super Canon. Fè videyo a mache sou Facebook, tout kote. Mèsi anpil. Pataje.